Mezanmi pèp ayisyen ann gade yon istwa. Gade wotè yon timoun ke nèg yo pran, yo mete zam nan men, yon zam lou, pou yo bay kenbe devan yon kamera, pou y ap fè l fè yon seri de deklarasyon. Nan deklarasyon misye yo, misye di ke li se dezyèm Ti Izo, donk nou kapab konstate sa. Epi misye ap mande pou Krisla mete pye l atè pou l vin goumen ansanm avèk yo. Ah, pa pwente l sou mwen non papa! Madam, mesye, men kijan bagay yo ye la. Dezyèm Ti Izo. Madam, mesye, ann gade bagay yo la. RL Prod live atè a la. Kiyès ki lakoz sa? Alèz, alèz, alèz. E fòt leta. Ti Krisla met pye l atè. Krisla met pye atè. Alèz, alèz. Bondye goumen bandi, polis ap bay cha pou yo goumen. Ti jèn sa met pye atè an bèt. Nou met pye nou atè la. E lè yo gen ti bèt ka rive a, men devan. Men devan cha. Men devan ti bòs. E bandi tande cha e mafya. Bandi tande cha. Sa e bandi tande yo. Di mete yo pye atè. Met pye atè mafya. Met yo met pye atè. Wè mwen m sot Savyen de Latibonit. Savyen w sòti? An vèt, an vèt. Savyen misye soti l vin bay nou, li vin goumen. Mwen pa sot kay grann mwen pou granmesi. Mwen m ap vin met lapè nan Latibonit. Mwen m rete Matisan. Mwen Matisan demen. Krisla met pye atè. Mwen pa boule cha avèk Krisla mafya. Di pou yo di ti lavi a izo poze ou pral pran Krisla. Krisla met pye l.